Nan ka pa w la, kijan w jere enpak obstak yo nan lavi w? Ki reyaksyon w lè pwojè w yo pran kou? Sonje, difikilte ak echèk souvan se okazyon pou w aprann de yo e itilize leson sa yo pou w vanse. Ey, ou sonje, nan mwa dout 2023, yon gwoup peyizan nan Laplèn Maribawou, yon lokalite nan komin Wanament, te deside fè yon konbit pou yo fouye yon kannal, nan lide pou yo jwenn manje pou yo mete nan asyèt yo e pou yo jwenn dlo pou wouze tè yo. Yon mouvman ki ta pral louvri sou nan pi gwo mouvman solidarite ke peyi a pa t janm konnen. Se vre, Kannal sila mobilize anpil resous moun, materyèl ak entelektyèl. Men ann nou gade kèk leson motivasyon ki ka itil nou nan vi pèsonèl nou nan zafè kannal sila. Sonje, KPK l ye, kannal la p ap kanpe. Si w ap swiv videyo sa a, sèke w sou youn nan platfòm Reyisi se dans tous les sens yo. N ap raple w, objektif pa nou se pataje konsèy k ap pèmèt ou reyisi vi santimantal ou, vi sosyal ou, espirityèl ou ak vi finansyè ou. Abòne ak chanèl la e aktive ti klòch notifikasyon an pou w toujou jwenn tout videyo Reyisi se dans tous les sens yo gratwitman. E si w gen yon zanmi w ki enterese avèk jan de kontni sa yo, pataje videyo a avèk yo. Kite m raple w, lè peyizan nan Laplèn Maribawou yo t ap pran inisyativ fouye kannal sa, yo pa t janm imajine si yon jou kannal sa ta pral debouche sou youn nan pi gwo mouvman ki ta pral mobilize tout klas sosyal e politik peyi a isit kou lòt bò dlo. Men, yo te kòmanse avèk resous ki disponib yo, e piti piti, yo jwenn plizyè milyon goud ak konesans gwo save nan domèn konstriksyon. Konsa tou, konsidere vi pèsonèl ou tankou yon kannal ou t ap fouye. Paske, nan vi pèsonèl ou, petèt ou gen gwo pwojè, ke w wè gran, men ou pè kòmanse l paske w santi w manke resous. Men manke resous pa vle di w pa genyen ditou. Nan plas dekouraje e abandone, li ta plis enpòtan w fè yon chita pou w gade sa w genyen deja yo, e wè ki fason w ka kòmanse avèk pwojè sa a, e ki estrateji w pral mete kanpe pou w rive grandi l. Lè w fin gad videyo sa a, w ap gen yon chanjman k ap fèt nan vi w. Rete jiska lafen videyo a pou pa rate anyen nan pwosesis la. Lè w fin gad videyo sa a, al gade sou chanèl Reyisi se dans tous les sens lan. W ap jwenn yon videyo ke n te fè pou ou, pou n te montre w kijan pou w reyalize objektif ou genyen pou ane sa a. Oubyen w ap jwenn lyen an nan deskripsyon videyo sa a. Se vre, se yon ti gwoup peyizan ak antreprenè ki vini ak lide a, men yo pa premye moun ki vini avèk lide sila. Kèk nan sous medyatik fè nou konnen ke pwojè a te gen yon dizèn lane depi l t ap dòmi nan tiwa san jamè reyalize, malgre tout pwomès divès dirijan ki te pase nan tèt Leta a te fè. Ann gade, nan pwojè ke w panse lanse a, petèt ke pafwa ou jwenn anpil diskou sou pasyans ki mache avèk anpil pwomès ki fèt jis pou fè w dòmi. E si nan plas pasyans ou tann desten w vini an, ou ta mache kontre l pito? Se vre, pasyans lan bon, men li pote plis fwi lè l mache ak aksyon ki chak jou rapwoche w de objektif ou. Men, fò n raple nou tou, inisyativ kanal sa pa t rete san konsekans. Li ta pral menm debouche sou gwo tansyon diplomatik ak Sendomeng. Poutan, nan plas dekouraje, presyon sa yo te plis mobilize peyizan yo e menm mobilize yon solidarite nasyonal kote ke tout kouch nan sosyete a te pote patisipasyon yo nan inisyativ sila. Nan ka pa w la, kijan w jere enpak obstak yo nan lavi w? Ki reyaksyon w lè pwojè w yo pran kou? Sonje, difikilte ak echèk souvan se okazyon pou w aprann de yo e itilize leson sa yo pou w vanse. Ann pa bay tèt nou manti, obstak yo ap toujou vini. Men, menm jan tan fèmen pa ka anpeche solèy leve, men difikilte yo pa dwe detwi rèv ou. Kou ti pwovèb lakay ta di, depi tèt poko koupe, pa dezespwa met chapo. Antouka, anpil obsèvatè yo te kwè ke pwojè kanal la pote yon bon van chanjman sou peyi a e louvri lòt pòt pou lòt pwojè sitwayen. Antouka, annatandan pwojè peyi yo reyalize pou n rive konstwi sosyete nou vle a, li enpòtan pou n panse konstwi tèt nou fason nou vle l la. Se bon sitwayen ki fè bon sosyete, e sila k ap reyisi jodi a, se lidè sous motivasyon pou sa k ap vini demen yo. Ey, kanal Wanament la sanse fin konstwi. Nan ki nivo kanal Vipò la ye kounya? Pou rive fin konstwi kanal Vipò la, toujou sonje 3 leson sa yo. Premyèman, pa pè kòmanse piti ak objektif ou genyen an. Dezyèmman, pasyans pa toujou pi bon solisyon. Epi twazyèmman, toujou sonje sa, plis obstak bay plis motivasyon. Si gen yon zanmi w oubyen yon manm fanmi w ki pè pou l kòmanse kanal objektif li gen nan vi l la, oubyen li te kòmanse l, li kanpe l, swat pou yon rezon oubyen pou yon lòt, pataje videyo sa ak li. Si w te renmen videyo a, like l. E di nou nan ki nivo w ye nan kanal vi pa w, nan kanal rèv pa w, nan kanal objektif pa w nan espas kòmantè yo. E gade anba videyo a si w te gentan abòne. Si w potko abòne, tou fè sa. E aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka jwenn lòt videyo Réussissez dans tous les sens yo gratwitman. Pa bliye, nan dosye konstwi kanal rèv nou ak objektif nou, ann fè l ansanm.